gen manda, ke w pa ka. M pa konnen. W ap mande pou yo fè w wè manda? Manda, paske si yon moun jije ke w di li gen manda dèyè w, fòk ou pwouve, pou yo arete w. Donk ou pral arete la, sa di w kisa? Bon, mwen, m pa pè anyen. Se lè w fè, ou pè. Lè w pa fè anyen, ou pa ka pè. Mwen rele Reginald Beaujeu. Cheri, kote, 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 kote Doudou? Kote, bay madanm nan pase mwen. Non, m pa konnen nan, ni an penti. Non, chèf la. Beaujeu, Beaujeu, kolabore. Non, non. Ou pa gen pè, ou pa gen pè. Pa gen pè, cheri. Non, mesye, non, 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 chèf la. Chèf la. Ah, vire, monchè. Chèf, mesye, mèsi frè. Pa pale twòp. Ou pa fè sa, ou fè sa. Non, non, non. Jamè, o gran jamè. M pa yon gran chèf, m pa yon gran. Ou ta kon kolabore. Non. Non, non, mesye, m pa konnen. Non, non, jamè, jamè, jamè. M ba ou li, chèf. M ba ou. Ou pa nan pale, bon, epi ou pa bezwen mo la ankò. Pe, pe! Pa di anyen ankò. Retire mwen chemiz la. Alò la, lapolis arete Reginald Beaugé, e ki te gen yon manda e dèyè li paske li vyole pitit fi l, e demwazèl la ki te la, e paran adoptif li egalman, e vwala, lapolis ki pran Reginald Beaugé, Klèje. Vwala, lapolis ki ale avèk mesye Reginald Beaugé ensi ke manman pitit la. Se konsa, se konsa sa ye nan riyèl Chavannes. Anpil moun deplase pou vin asiste avèk. Li vire kont mwen an, poukisa? Se paske mesye sa a ki avè l la, ki mare, ki avè l, li plase l nan kay avè l. Li mete li, li menm avèk madanm li, yo fè kòb mwen, kòb sou mwen. Mesye sa dwe m 200 mil goud, plis ke 200 mil goud, plis ke 250 mil goud li dwe m, li dwe m. M prete l san enterè mesye. Donk kidonk ou pa vyole pitit fi? Non, jamè. Jamè, o gran jamè. Jamè, o gran jamè. M pa konn sa. Non, nou pa konn sa. M pa konn afè mesye a te ansent li an. Men manda a la, moun li te, yo arete moun sa ki te ansent tifi a. Moun sa yo arete. Non, bon, ou konn sa genyen, li trete nou de madanm. Li pa trete nou de manman. Nou oblije. Mesye. M ale deja, m reponn lajistis deja nan Kwadèboukè. M ale deja, se pa premye, e pa se retounen yo retounen sa fè sifas. Mwen, li, sa ale deja, sa trete deja nan Kwadèboukè. Li tèlman trete, li tèlman trete, yo libere mwen ba yon ak de dezisman. Yo deziste. Yon ak de li deziste, yo sa l di an, epi yo libere m. Komisè pa gen dwa, se sa gen se majan, se lajan misye ap fè avè m. Yo ban m, yo te, misye fè tifi a mande m 250, 50 mil dola ameriken. Ay. Mesye, e fatra l te konn rele m, e kaka santi l te konn rele m. Kounye a la m chache pou m rele m, pou m rele l papa. Pou m rele m papa. Li di papa, moun nan ki te ansent li an, y arete moun nan, moun nan fè 5 jou nan gadavi Kwadèboukè, men manda moun ki te ansent li an. Ou menm, ou pran li, ou mennen l, ou pran l, ou mennen al arete. Alò, gon kesyon, ou di poukisa yo te arete l? Bon, mwen menm, mwen menm, mwen pa t swete kòmsi pou mwen menm m ap entèveni nan yon bagay ki sal konsa, ki ap pral sal bouch mwen. Paske premyèman, mwen panse ke yon moun ki gen pitit ou, mwen panse fò ta, menm pou imaj li, fò ta gen yon kouvèti, fò moun ta wè sa. Kisa w ye pou tifi an? Mwen menm, mwen se te, mwen se vwazen, m pa fanmi de san li, mwen se te vwazen imedya mesye dam sa yo. Lè tifi a te konn ap plede sove, poutèt papa l te konn ap plede vyole li, epi kounye la, li deside. pa ka rete nan kay la. Epi, kòm etan done mwen menm mwen te nan teyoloji, nou te konn ap fè sa yo rele evanjelizasyon pòtapòt, nou te konn envite fanmi sa a vini lakay nou reyini nan etid. E se pa laswit, lè l vin sove, li di ke men ki kote l ye, manman an ban m nimewo telefòn li, fè yon nwit ap chache ansanm avèk manman l. Li ba, lè li ba l nimewo telefòn li, ekri, li di men ki kote l ye, se pa sove l sove, se paske l pa ka rete nan kay la pou sa l ap sibi. Kounye a, lè nou poze l kesyon kounye la, lè mwen di, enben, vini kanmenm pou pale. Lè l vini, li di, on sèl kondisyon, li pa sove, li pa fè anyen ki dwòl, on sèl kondisyon, li p ap ka ret nan kay la, èske n ap asepte l pou n pran l lakay nou? Manman an avèk papa nou fè yon reyinyon, nou 5, nou te bay kondisyon. Manman di, si nou te fè sa pou li, e pi gran sèvis nou te kapab rann nou, pran tifi an lakay li. Men lè l te sove. W ap pale de manman, w ap pale de madam ki la. Madam Marie Ange Beaugé avèk mesye Réginald Beaugé. E lè sa a, l te sou senkyèm fwa ke l ap sove. E gen anpil fwa l dòmi nan komisarya, gen prèv yo, paske li pa ka sibi ke sa l t ap sibi a. Moun li te fè apwòch avè l, se te manman biyolojik li premye fwa sa ta fèt, sou yon dra ke li bay prèv ke kote dra a ye a, nou t al chache rès dra a kote l sante. Li di konsa, lè l te di manman sa, manman an di si ke ou vyole, si ke tout fwa papa w vyole w, se ou k koz. Poutèt kisa manman te gen pwoblèm avè l? Manman gen pwoblèm avè l paske te gen yon mesye lè l te nan 11 an, lè l te gen anviwon 11 an daj, manman te pase avèk li kay yon mesye, kay mesye a manman te pase avèk li a, li te, manman te di l men, li te rele mesye a papa, li te di papa sa, depi lè a manman trete l de tripotay, manman an pa vrèman, li pa janm renmen l, li pa janm alèz avèk li. Kòm nou gen ekri deklarasyon manman an te fè, li di pi bòn nouvèl li te ka tande de tifi sa a, de fatra sa a, se jwenn li mouri tankou Evelyne Sincère. Yo te mande l, èske w te konn sa k, èske w sonje sa k te rive Evelyne Sincère? Li di sa k te rive Evelyne Sincère, se ke Evelyne Sincère, yo te kidnape l, vyole l, epi tiye l, lage l toutouni sou yon pil fatra. Se bagay ki dokimante sa m ap di yo la. Epi pa laswit, papa a menm te vin di m, se yon pitit li te fè, li pa t ap travay, li te mete l nan gran lekòl, li vin rann li kont se yon kout pitit ke l ye. Se petèt sa ki pouse li kounye la li menm a jistifye kòb li a. Lè mwen te, lè demwazèl la di a madanm mwen premye fwa ke papa konn vyole l, nou pa t vle kwè. Nou te mande pou n ale wè yon sikològ avè l. Sikològ la egziste, lè nou sot sou kay sikològ la, sikològ la di, li pa wè demwazèl la gen anyen, poukisa m te vin avèk li. Mwen di ke se paske m twouve sa dwòl, m pa t bay verite. Mwen di paske m twouve sa dwòl, li pa vle rete kay manman l a papa l ki pa lwen avèk mwen nan menm zòn nan, epoutan l dakò ret lakay. Epi efektivman vre, efektivman vre, Sikològ la di, èske l ka wè avèk paran biyolojik li pou konn sa k ap pase paske li pa wè l gen anyen. Li di, si l te konn bwè, l te konn fimen, yo ka fè yon lavaj pou li, men yo pa wè l gen anyen. Li nòmal. Epi lè m al di papa a sa, mwen di papa a, m al kay sikològ avèk pitit la, ou pa di m poukisa m al avè l. Li di, a, sa poukisa? M di, e paske l di ou te konn vyole. Li di, kòman vyole a? M di, li di, lè l te konn sot lekòl, si l ap soti a inè, Li rive a dezè, non sèlman ou bat li, epi ou mete l toutouni, ou ba l dwèt, eskize espresyon jan l te di a. Misye te di m konsa, wi, pou afè dwèt la vre, ou pa ka tire kou sou mwen, ou konn sa. Pou afè dwèt la vre, li konn fè l, lè yo te di l manzè nan ti gason, pou l te ka verifye. M di se yon erè grav, paske menm an pwovens, zòn ki rekile yo, se manman m konn tande ki konn fè sa. Papa a ki te avwe m sa. Li di, se manman m ki konn fè sa. Lè m ap kontinye pale, li di m konsa ke. Li di konsa ke pa okipe, se sa manman an di a, e pa sa se, se sa manman an di a, se sa manman an di a, se yon paran ki, se yon paran ki pa responsab, kòman w fè ou mete yon timoun kay yon moun ou konnen li pase avè l, epi ou jwenn mwayen, ou konn yon moun ki pase avèk pitit ou, ou jwenn mwayen ou mete yon moun lakay, ou met pitit ou kay yon moun, ou konnen li pase avè l epi ou asepte l lakay li, ou pa yon manman, ou pa yon moun ditou. Epi, kòm ou konprann antanke papa, ou byen gwo, ou byen gra, ou an sante, epi pou bay yon moun okipe pitit ou pou ou, poukisa pitit la pa t janm ka ret lakay ou? Poukisa pitit la pa t janm ka ret lakay ou? E ou menm, kisa w ka di avèk alegasyon sa a? Kòman? Tout sa mesye a di a, se sa ki te pase vre? Se egzakteman sa ki te pase. E mwen raple m bagay yo kòmsi se te yè yo te fèt. E sitou la a, m ap di tout moun ke vi m an danje, vi m an danje. Imedyatman m kite.